Paske Lynn fin di m ke Theriel manke kraze relasyon l, ke mari l ta pral rele nan trip foumi pandan ke Theriel nan emisyon, pou l te kapab avili Theriel, se moun ki di mari a non. Kounya la, lè Lynn wè ke m denonse vagabon an, Lynn pè pou l pa pèdi fanatik, kounya Lynn se nan kò m li vin joure. Lynn, mwen menm mwen pa gen mari dèyè do m, mwen s on fanm ki selibatè, mwen gon zòrèy pou koute tout gason ki vle pale avèk mwen, men se dwa m pou m asepte moun ke m vle, se dwa m pou m rejte moun ke m pa vle. E si yon gason fè asèlman sou mwen, se dwa m tou pou m rele lajistis. E, te m di w, si m te marye tankou w, mwen garanti w gen de seri de foto, jounalis sa pa t ap genyen jodi a pou l ka met pye sou kou w ki fè ke w pa ka pale. Bonjou tout le monde, tout moun ka ranse, tout moun ka bay blag. Men mwen menm verite pa m nan m potko mete l deyò. M te kite pou m wè kisa k ap fèt, èske gon eskiz k ap vin fèt, e paske mwen menm avèk jounalis la li konn egzakteman kisa ki pase, m t ap tann on eskiz, men kòm li gen popilarite, li gen bann ki kanpe dèyè l, li vini l fè on tenten ki lage l nan plis tchouboum. M pral pale mwen menm avèk pèp la, m prèske manke. Kite m di nou poukisa non Lynn enplike nan dosye a. M s on granmoun, Lynn pa ka, Lynn pa kab di m men sa pou m fè. Lynn pa kab di m men ki koze pou m fè. Se mwen menm ak pwòp desizyon m ki deside denonse Theriel Thelus. Kisa ki vin pase? Lè Lynn, kòman m fè gen kontak avèk Lynn? Lè m te fè pòs lan, epi Theriel te vin joure m anba pòs lan, Lynn wè pòs lan, Lynn kontakte m an prive. Epi Lynn vin envite m nan emisyon, epi se konsa Lynn vin gen des échanges avè m. M pa fè avoka Lynn, tankou jan Lynn te monte nan live li pou l te di ke m ap fè avoka l. M pa la pou m fè avoka Lynn. Men Lynn, kite m di w on ti koze, ou wè sa k ap rive w jodi a li rele karma. Ou t ap travay pou followers, ou t ap travay pou views avèk like, jodi a, Bondye vini anfas ou paske ou te kanpe kont mwen. Lè Lynn kòmanse pale avèk mwen, Lynn vin ap eksplike m poukisa li pa nan emisyon Theriel ankò. Se paske Theriel te fè frekansite avè l, Theriel manke kraze maryaj li. E mari l entèdi l ale nan emisyon Theriel. Epi kisa ki vin pase, Lynn pa janm al nan emisyon Theriel, sa se sa Lynn eksplike m. Avèk des tas de choses ke mwen aprann ke m pa deside rantre nan dosye sa yo. Epi kisa ki vin pase, mwen di Lynn, mwen p ap asepte ke Theriel ap sal non m tout kote, l ap rele m de madan gang, e mwen gen dosye kote li ekri m nan telefòn mwen, li di m ke li pral sal non m devan la Repiblik, jis paske m pa vle ansanm avèk li. Kounya la, Lynn di m konsa, Michaelle, èske w gen kran? Paske pa bliye si w vini sou rezo sosyo yo, ou denonse misye, pa bliye, ni lansè dalèt lan, ni moun ki ap swiv yo a, tout pral lage nan kò w. Si w gen ase de kran pou w denonse misye, mwen menm, m ap bakòp ou. M di Lynn, m pa bezwen pyès moun bakòp mwen, Lynn di m non, l ap tou pwofite di la Repiblik, men kisa Theriel fè l, men kòman Theriel manke kraze e maryaj li. E gen anpil moun nan la Repiblik silvouplè ki annafè avèk jounalis la. Epi m pa di anyen, se sa k fè mwen te pran le swen pandan ke mwen fè videyo an mwen te di pou ki rezon Lynn, se paske Lynn te ban m pèmisyon. Kounye a, kisa Lynn, ki move jwèt Lynn vin fè? Lefèt ke Lynn wè ke tout popilasyon, ke tout moun Theriel yo vini anba paj mwen y ap joure m, ke tout moun pa dakò avèk mwen, paske pa bliye, Patizan Theriel yo plis ke patizan pa m. Moun k ap swiv Theriel yo plis ke moun k ap swiv mwen. E Theriel gen anpil fo kont k ap travay pou li. Kounye a, Lynn pa vle pèdi popilarite l, Lynn pa vle pèdi like li yo, li pa vle pèdi moun k ap swiv li yo, kisa Lynn fè? Ant yo ranje, li ranje avèk Theriel Thelus, li fè yon sèl kò, li monte sou paj li an, li vin pale m mal. Li vin di m poukisa m pa al pran chemen lajistis, li pa ban m fè avoka pou li, li pa sesi. Li pa sesi, li pa selòt. Bon, m tèlman sezi, m choke, se sa ki te plis choke m lè Lynn fè aksyon sa a. Paske Lynn fin di m ke Theriel manke kraze relasyon l, ke mari l ta pral rele nan trip foumi pandan ke Theriel nan emisyon, pou l te kapab avili Theriel, se moun ki di mari a non. Kounye a la, lè Lynn wè ke m denonse vagabon an, Lynn pè pou l pa pèdi fanatik, kounye a Lynn se nan kò m li vin joure. L ap di ke l pa ban m fè avoka. E poutan, lè m lage dosye a, Lynn rele m nan telefòn, Lynn di m, Michaelle, sois forte, dosye pa m nan m konn kòman m ap jere l, piga w pale de li, m ap fè yon live sou sa. Depi lè a, m pa janm reponn apèl li, li rele m, li ekri m, m pa janm reponn apèl li. Se gade m gade m wè Lynn fè yon live, l ap kritike m anba live lan, l ap joure m antanke yon fanm parèy li ki sibi prèske menm bagay avèk li, se aprè m vin aprann konnen de seri de bagay ki fè ke Lynn pa t ka denonse misye. Paske Lynn te gentan nan twòp koze avèk jounalis lan. E Lynn ban m di w yon ti koze, ou gon paj, ou rele tèt ou santi bon. M dakò, sa se biznis ou. Antanke fanm, m pa kontan atak k ap fèt sou ou jodi a, antanke fanm, m pa menm jan avè w. Kòm ou menm ou te kontan atak ki t ap fèt sou mwen an, ou pa t kanpe pou w te kapab pale sa ke w konnen, ou te vini ou te avili m nan paj ou te di m ou pa ban m fè avoka, kite w jere dosye w pou kò w. Jodi a ou konn sa m ap di w? Kòm m tande w fon pèp la ap mande w eksplikasyon, ou monte ou di ke si madam nan santi l viktim, poukisa jodi a l gen non? Retire non madam nan nan bouch ou si se avè m w ap pale. M pa bezwen w fè avoka m kounye a. Ou pa respekte timing nan avèk sa k rele momentum nan, Lynn. Jodi a sa ki frape w la Lynn li rele karma. Paske si w gon paj, ou rele paj la, kote ke nan menm jou sa rive mwen deklare l lan, ou pran yon ti pitit ke bòpè te vyole, pou vin pale de li, kote ke w ap di tout moun ki viktim de yon gason ki ap fè, ki ap, ki ap fè yo menas, gason ki vyole yo, pou yo pale, pou yo pa kenbe dosye a, mwen menm mwen te pale, ou te choute m, ou te voye m nan yon kwen, ou te di m rezo sosyo pa kote pou moun vin jere dosye sa yo, mwen dakò. E ou konnen dosye a lajistis tou. Kounye a, jodi a, lè yo choute w, yo voye bann rara dèyè w vin joure w, ou vin pran pòz w ap pale de mwen. Pa foure dosye m nan afè w, regle koze w. Se sa k fè, Lynn pa ka pale, se paske Lynn rive nan twòp koze. E Lynn te vekse m, Lynn te rantre nan santiman m, li di m ke li menm li se yon madan marye, e sa vle di li gen yon mari dèyè do li, li gen yon mari dèyè do l k ap ede l e pa tonbe nan twou. Lynn, mwen menm mwen pa gen mari dèyè do m, mwen se yon fanm ki selibatè, mwen gon zòrèy pou koute tout gason ki vle pale avèk mwen, men se dwa m pou m asepte moun ke m vle, se dwa m pou m rejte moun ke m pa vle. E si yon gason fè asèlman sou mwen, se dwa m tou pou m rele lajistis. E, te m di w, si m te marye tankou w, mwen garanti w gen de seri de foto, jounalis la pa t ap genyen jodi a pou l ka met pye sou kou w ki fè ke w pa ka pale. Ou viktim vre wi, men ou pa viktim paske ou pa t respekte maryaj ou. Mwen menm m poko marye. E si m marye, se dwa m pou m respekte mari m, pou m respekte pitit mwen an, m poko marye, m respekte pitit mwen an. M pa asepte tout gason rantre sou pitit mwen an. E moun mwen pran pou ta genyen foto m, se de moun de valè ki p ap vin avili m sou rezo sosyo. Retire dosye m nan sou bouch, nan bouch ou, jere dosye w ansanm avèk patizan w yo. Pa vin pran pòz w ap pran senpati pou mwen kounye a pandan ke w te choute m nan emisyon w antanke yon fi, ou pa t pale de emisyon m nan. Ou pa t pale de sa k te rive m nan nan emisyon w. Ou pa t pale, ou pa t kanpe ansanm avèk mwen pandan ke w te di w viktim tou. Jodi a yo choute w, ou pran pòz w ap di se paske mwen avili, se paske mwen mete dosye jounalis la deyò ki fè yo ban m non. Lè pou te defann mwen an li pase, retire dosye m nan nan bouch ou, jere koze w avèk jounalis lan. Ok? Si jodi a, mwen menm si jodi a mwen lib e libè pou m pale, se paske m pa konnen mwen nan anyen avèk jounalis lan, epi ki jounalis tou? Moun ki konnen m pa, jounalis lan pa tip mwen. Jounalis lan pa tip mwen. Mwen vle anpil jèn gason konnen popilarite ak lajan ke w posede pa ka fè w gen tout fi ke w bezwen. Popilarite p ap fè w gen tout fi ke w bezwen. Otomatikman w kòmanse pale avèk yon fi, fi an di w stop, se stop. Pa gen rezon pou w ap mete lefèt ke w gen popilarite, w gen mikwo, ou panse w pral met dosye sou do m. Rele m lajistis kounya. Kounya w gen 2 dosye sou do w lajistis. Ou gen dosye pitit mwen an ke w pase vwa l nan radyo w, ou gen dosye asèlman ke w gen ou fè sou mwen paske m pa ansanm avè w, ou ban m non tout kalite non. Kounya kisa ki vin pase? John Morvan Collins sòti trè lèd nan dosye a. Kounya mwen vle pèp la konprann ke mesye sa yo gon mikwo pou detwi moun. Ke mesye sa yo pa gen dosye pyès moun vrèman. Petèt ke gen dosye yo ka genyen. Men tankou mwen menm, yo pa gen dosye m. John Morvan Collins kounya li lage nan kò Lynn. Si John Morvan te vini li di, si John Morvan Collins vini, a yon sèten tan ou fè yon emisyon sou do m, ou trete m de zilyèt èzili, ou di ke se senatè kidnapè ki voye m vin travay an Repiblik Dominikèn nan konsila oubyen nan anbasad jan w te di l la. Ou di se Michel Martelly, se moun PHTK ki voye m vin anmède nou, epi jodi a w gen yon lòt diskou, w di se Lynn ki kanpe dèyè m. Sa pwouve ke enfòmasyon yo, ou pa verifye yo. Sa pwouve ke ou gentan sal mwen pou anyen. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ou vin sal mwen devan la Repiblik pou anyen. E tout dosye ke w bay yo se manti ke yo ye. A ki kouraj jodi a pou n ap di se Lynn ki kanpe dèyè m? Lynn pa kanpe dèyè m. Lynn pa kanpe dèyè m, se mwen k fè sa m fè a. Jodi a, mwen pa kanpe avèk Lynn paske Lynn pa t kanpe avè m pandan mwen menm mwen te nan tout pwoblèm sa yo kòm yon fi ki di ke li sibi pwoblèm sa a, ke Theriel Thelus manke fè l pèdi maryaj li. N a eskize m, bwi sa ke n ap tande a se gazon y ap netwaye nan lakou a. Ou konprann sa m di nou an? Sa vle di gen de seri de jounalis, se sa ke n ap mache fè. Epi nou gen yon pèp, nou gen yon pèp ki pa gen, ki pa gen l'art de réfléchir, nou gen yon pèp ki pa li entre les lignes, nou gen yon pèp ki pa konprann anyen nan anyen. Tout sa pèp, tout sa, pa egzanp, lefèt ke jounalis la gen fanatik, lefèt ke jounalis la gen moun ki kanpe dèyè l, fanatik, jounalis la annik di nou konsa, al atake Michaelle, nou tankou de makak, nou tankou de bagay ki aji pa ensten. Jounalis lan di nou al atake Michaelle, nou jis atake Michaelle. Men pou ki rezon n ap atake Michaelle? Pou ki rezon n ap joure Michaelle? Michaelle vin sou rezo a, nou pa janm wè Michaelle ap griyen l sou rezo a. Nou pa janm tande ke Michaelle nan zen sou rezo sosyo a. Men kote dosye sa yo sòti? Fè tèt nou travay. Kote dosye sa yo sòti? Jodi an Lynn pa ka pale se paske yo met baboukèt nan bouch Lynn. Se paske gen de koze ke Lynn pa ta konnen. E gen anpil moun k ap di poukisa Theriel pa t ka fè emisyon an. Theriel pa t ka fè emisyon an madi, lè yo fin di l ke Lynn trayi l, gen plizyè moun ki pa dakò a sa l fè a, sa l fè m nan ki trayi l, epi pa bliye, Lynn te nan mitan vant foumi an, Lynn konn dosye foumi an, epi Lynn met tout afè trip foumi, Lynn mete tout trip foumi an nan lari nan moman an la. Se strès sa ki gen la, ki fè w wè yo tout vide kò yo nan Lynn. M p ap vin pale dosye moun. M p ap vin pale pyès dosye moun, m ap rete sou dosye pa m nan. Men jodi an m pa kanpe avèk Lynn, paske Lynn pa t kanpe avèk mwen antanke yon fanm ou di ke w se yon fanm santi bon, w ap defann fanm. Men jodi an lè m denonse yon mal, lefèt ke ou te gentan nan tout koze w avèk jounalis la, ou pa ka vin pale. Ou te gentan nan tout koze w avèk jounalis la, ou pa ka vin pale. Ou pa ka vin pale, ou pa ka di anyen. Mwen menm m ap toujou di moun ki konnen m konn kiyès ki Michaelle. Michaelle se yon fanm ki respektyez. Michaelle se yon fanm ki respekte moun. Men depi w sòti pou pyetine respè m, pou pyetine dinite m, m ap goumen avè w, m ap kanpe anfas ou. M pa pè w. Jodi an si m fè sa w wè m fè la, se paske mwen pwòp, mwen clean. Ok? Mwen pwòp, mwen clean. Mwen pa gen okenn dosye kache. E jodi an, mwen ta vle ni Morvan, mwen ta vle ni Theriel kanpe devan la repiblik pou yo prezante yon chèk ke m konn resevwa nan anbasad la, pou yo prezante devan la repiblik yon prèv, pou yo prezante devan la repiblik yon prèv ki di ke se mwen se madanm oubyen mwen se fanm sou kote Kedler Augustin, m vle yo prezante yon prèv. Jodi an, sa k fè non Lynn site, mwen vle tout moun konnen. Lynn pa t kanpe dèyè m, Lynn pa t vin di m pou m te fè l. Se paske lè Lynn te kontakte m, lè Lynn vin di m, Michaelle, mwen konprann kisa w ap sibi, si w kapab denonse vagabon, denonse vagabon, men mwen menm tou mwen viktim de vagabon an. Na eskize m, y ap koupe zèb nan lakou a mezanmi, moun yo enpeche m pale. Epi kisa ki vin pase? Lè sa vin pase, Lynn di m ke men sa jounalis lan fè de li. Men sa, men kòman jounalis la manke kraze maryaj li. Men Lynn pa t janm di m ke l nan tout afè l avèk jounalis la. Kounye a Lynn te pwomèt mwen. Paske, men poukisa mwen te di si Lynn pa pale, mwen menm m ap pale, se pa ke m t ap vin fè avoka Lynn, se pa ke m t ap vin pale pou Lynn. Si m se yon moun ki viktim de jounalis la, Lynn viktim de jounalis la tou, m panse si Lynn te vin di l, sa t ap bay plis fòs ak dosye a. E men, lè m vin reyalize, Kounye a lè m fin reyalize, Lynn te gentan nan tout afè l avèk mesye a. S on jounalis, silvouplè m ap di nou, s on jounalis ki pa gen pidè. S on jounalis ki pa genyen, ki pa respekte tèt li, ki pa respekte fwaye l. Gen anpil medam nou wè sou rezo sosyo a la k ap tagèt mwen, se paske yo te nan afè avèk jounalis la tou. Se sa k fè, se paske yo te nan koze ak jounalis la tou. S on jounalis se sa l ap mache fè. Men kite m di w cheri, ou tonbe sou yon move moun. Ou tonbe se pa paske Michaelle ap viv Sendomeng Michaelle se yon vye fanm. Se pa paske Michaelle ap viv Sendomeng Michaelle se yon grangou. Chache konn kiyès ki Michaelle la. Nou pa ka deside a chak nou gen mikwo nan men nou, nou gen popilarite pou n panse ke nou kapab vini pou n detwi tout moun. Ou lage yon dosye sou mwen, ou pran pitit mwen, ou mete l nan emisyon w, kounye a èske w gen lajan pou peye papa l akizasyon? Pa bliye. Li gon papa. Se mwen k nan pwoblèm avè w. Ou pa t sipoze pran vwa pitit mwen w mete l nan dosye w. Ou konprann sa m di w lan? Men gen de seri de gason ki dwe konprann. Èske si w ap file yon fifi an di w non kanpe. Kounye a poukisa w pral siveye foto moun nan fè avèk fanmi l pou di ke w mete nan achiv? Sa vle di w pral pran foto a w lage l nan ODV? Kote yo jwenn ti kote yo jwenn ti malere an Ayiti pou yo vide l atè? Kounye a w pral di se yon gang, anpi poutan se koze fanmi w ki dèyè koze an. Li pa posib mesye. Li pa posib. Li pa posib sa ke n ap fè a. Li pa posib fò nou kapab jere dosye sa. Ou renmen w fi, fi an pa renmen w, poze. Kontinye al chèche yon lòt. Pa gen rezon pou w ap mete dosye sou do m. Pa gen rezon, kounye an la, pa gen, ou konn sa k tiye m nan? Pa gon moun ki gen bon sans pou di kèt. Men dam sa, kote yo jwenn avèk dosye kidnapè sa? Kote yo jwenn avèk dosye sa yo mete sou dam sa? Men tout moun ap joure, tout moun lage nan kòm, tout moun ap fè yon sèl koze. Men, mezanmi, li pa ka konsa. Kote prèv? Kote prèv ki genyen? Kote prèv ki genyen pou vin di m ke m se madan kidnapè? Kote prèv lan? Vin avèk prèv lan. Si ou se yon jounalis konsa, ou gen tout moun sa yo k ap swiv ou, gen tout moun sa yo ki dèyè w. Gon moun ki sou rezo a menm jan avè w. Ou gon moun ki sou rezo a menm jan avè w, ki di w ke ou fè asèlman sou li. Poukisa w pa rele m lajistis? Rele m lajistis si se manti m ap fè. Rele m lajistis si se manti m ap fè. Rele m lajistis pou di si se manti m ap fè. Kounye a monte yon dosye, tanto ou di se moun PHTK ki dèyè m, tanto sa vle di la ou vin montre ke ou pa gen dosye vrèman, se mal ke w ap fè moun. Tankou jan m te di nou an, mwen te bezwen pou m te pale, rezon ki fè se sou rezo a m pale l. Se paske nan peyi m, pa gen jistis pou bagay sa yo. Mwen kontakte 2 avoka. E jiskaprezan, dezyèm avoka a ap vire dosye a, tounen dosye a pou l wè kòman pou l jwenn yon solisyon pou mwen. Pou l wè kòman pou l jere dosye a pou mwen. Epi mwen gen papa pitit mwen an tou, ki ap jere dosye a Ozetazini avèk Theriel. Paske si w se yon moun konsa w sipoze genyen konseye. Ou sipoze gen moun k ap konseye w ki pou di w, ey, pa al la non, kote w ap antre a pa al la. Jan m te di nou an, mwen te vle pote yon eksplikasyon. Koze Lynn nan pa gen koze ke se Lynn ki kanpe dèyè m, men wi Lynn, Lynn di m li son moun ki viktim tou, maryaj li manke kraze, se sa k fè mari l, se sa k fè mari l retire l nan trip foumi. Kounye a la, li te di m si m gen kouraj pou m denonse vagabon an, li menm tou l ap tou pwofite di men kisa vagabon an te fè l. Kounye a la, lè yo wè mwen menm mwen denonse, Lynn vin pè, paske vagabon an genlè te sòti pou l te mete dosye Lynn deyò. Kounye a, nou konn ki goumen k ap fèt la, yo retire m nan dosye a paske gen de dosye lajan ki lage nan dosye a, ke Lynn mete deyò. Gen de dosye, gen de seri de gwo dosye ke Lynn mete deyò. Nou konprann sa sa vle di lè yon fi sou emosyon, tout verite ke li te genyen, li pa nan rans. Paske jounalis la te gen koze l avèk demwazèl la. Ke mwen menm mwen pa t okouran. Kounye a se dosye dosye k ap mete deyò. Jan m di an, mwen eskize m devan fanmi m, mwen eskize m devan tout moun ki renmen m, paske jan de dosye sa yo se dosye sal ke yo ye, yo pa pou mwen. Gen anpil moun ki t ap di m, gen anpil moun ki t ap di m sipoze fè silans. Gen anpil moun k ap di m sipoze fè silans, m pa t vle fè silans paske fòk mwen te pale. Fòk mwen te pale, mwen te sèlman di se jounalis lan arsele m, men m pa t di kòman. Se wè m wè tout moun, se m wè tout moun nèt ap pale nan koze, ap fè divèsyon, voye moun vin joure m sou paj mwen, fè yon bann tolalito. Men vrè dosye a m vin pote l ba nou jodi a. Vrè dosye a m fin pote l ba nou jodi a. Wi, jounalis lan arsele m. Jounalis lan nan mesaj ke m gen nan WhatsApp, jounalis lan di m ke l ta pral avili m sou rezo sosyo. Ke m se madan kidnapè. Kote l jwenn ak dosye a m pa konnen. Jounalis la fon jalouzi paske m pa t vle ansanm avèk li, li mete yon dosye sou do m. Nou konprann sa m di w lan? Sa vle di m pa gen pwoblèm, si w gen dosye w ap regle avèk lòt moun, pa foure m ladan l. Mwen te vle eklèsi sa avèk tout moun. E jan m di nou an, dosye sa, nou p ap tande l nan bouch mwen. Dosye sa nou p ap tande l ankò nan bouch mwen, men m genyen pou m kontinye dosye sa lajistis avèk jounalis la. Paske mwen gen prèv. Mwen gen prèv. Silvouplè, moun k ap joure yo, on ti respè pou pitit mwen an. Nou pran foto pitit mwen, nou fè videyo avè l. Nou fè tout kalite tenten avè l. M ap mande nou on ti respè. Mwen travay ase pou non m. Mwen travay ase pou repitasyon m. Se sa k fè Kongo, m pa ann afè a Kongo. Nèg san edikasyon, m pa ann afè ak nèg san edikasyon. M ka kolabore ak tout moun. Mwen ka travay ak tout moun. Men tout moun pa ka nèg mwen. M wè nou tout ap di ke mwen fache le fèt ke jounalis la t ap file m. Mwen pa fache le fèt ke jounalis la t ap file m. File a se pa sa k asèlman an. Anben m ta rele tout moun lajistis k ap file m. Se yon bagay ke m jwenn chak jou. Se yon bagay ke mwen jwenn chak jou. Mwen, se yon dosye ki la, lajistis an Ayiti, ke y ap goumen ak dosye a depi lontan, paske an Ayiti pa gen lwa ki kouvri sa yo. An Ayiti pa gen lwa sibènetik. An Ayiti pa gen lwa pou moun pa genyen, lajistis pa ka fè anyen. Lajistis pa ka fè anyen sou moun ke y ap arsele sou rezo sosyo. Kesyon asèlman vèbal, asèlman seksyèl, pa gen lwa sa yo ki kouvri moun an Ayiti. Se sa ke avoka yo ap goumen la, ki fè ke nou wè ke mwen te di nou nan voice lan ke m pa ka kenbe ankò, m ap oblije mete l sou Facebook. Mesye sa se konsa l ye, si l bezwen yon bagay nan men w li pa jwenn ou, li mete yon dosye sou do w. Li pale de yon dosye, ou pa nan menm direksyon avè l, li di w se madan gang, ou se gang. Mwen menm, nou p ap ka met dosye sa sou do m. Jan mwen di nou an, mwen eskize fanmi m, mwen eskize pitit mwen an, mwen eskize tout fanatik mwen yo ki konnen kiyès ke mwen ye, dosye sa yo pa pou mwen, se yon dosye ki pa vrèman fè klas pou yon fi tankou m. Moun sa ke m ap pwone sou rezo sosyo a, se moun sa ke mwen ye nan vrè vi a. Respè m mwen pa jwe ak sa. Dinite fanm mwen, mwen pa jwe ak sa. Ok? Sa vle di blogè yo ki bezwen fè kòb, k ap mete dè zistwa avèk foto m, avèk non m, m ap di nou atansyon. Blogè yo ki bezwen, paske, ban m esplike nou, nou ap viv nan yon peyi, mwen menm sa ke m sibi jodi a, de sa ke m viktim jodi a, se paske peyi m pa gen lwa. Sa ke m viktim jodi a, se paske n ap viv nan yon peyi kote pifò nan nou pa gen edikasyon. Nou pa ka reflechi, nou pa konn sa ki bon, nou pa konn le byen, nou pa konn le mal. Nou pa li entre les lignes. Mwen viktim de yon popilarite. Sa pa vle di sa m ap di yo manti. Mwen viktim de yon pèp ki sòt, ki pa ka reflechi. Mwen viktim de yon pèp, se tankou de yon pèp maryonèt. Moun nan di w konsa pran sa la, kase tèt Michaelle, san w pa reflechi poukisa l voye w kase tèt Michaelle. San w pa poze kesyon poukisa l voye w kase tèt Michaelle. Anpi w vini w vin kase tèt Michaelle. Mwen viktim de yon konplo. Konplo ke m viktim nan, Lynn te mete ansanm avèk yo, men lè yo vin konnen yo pa t konnen si Lynn te pale avè m, si Lynn te mete tout vant yo deyò. Lè yo vin konnen ke Lynn mete tout dosye yo deyò, kounye a yo rejte Lynn kounye a. Yo rejte Lynn. Kounye a y ap di se Lynn ki te kanpe dèyè m. Men lè dosye pa m nan parèt, yo t al fè yon sèl avèk Lynn paske m te site non Lynn, pou Lynn te vin pale de dosye pa l la. Yo tout vini, yo fon sèl avèk Lynn. Yo vin mastirize m sou rezo sosyo a pou yo montre tout moun ke tout moun pa dakò avèk mwen. M ap di nou yon sèl bagay pou m fini. La raison du plus fort n'est pas toujours la meilleure. La raison du plus fort n'est pas toujours la meilleure. M ap di nou. Mwen fini avèk dosye a, dosye a ap kontinye kote l dwe kontinye. M pa pral reponn moun, m pa pral pale ak moun, men si tout fwa jounalis lan estime, oubyen John Colin Morvan estime ke piblikman y ap vin fè yon eskiz avèk Michaelle fanm zile a, m ap kanpe tout bagay. Men si yo pa fè l, mwen menm m ap kontinye nan m ap kontinye legalman avèk yo. Ann kite dosye a, rete dosye a nan sa ke n ap diskite a. Si w konnen w pa fè l vre, se manti m ap fè, rele avoka w, some m. Voye yon manda ban mwen, m prè pou m desann ann Ayiti. Kounye a, kisa enbesil la fè? Li pran pitit mwen ki gen 10 an ki pa gen anyen pou wè ak politik, ki pa gen anyen pou wè avèk dosye sa, li pase voice pitit mwen nan emisyon l. Kounye a la, ou pral di papa pitit, paske pa bliye, pitit la m pa fè l pou kont li, m pa fè l pou kont mwen, li gon papa. W ap jere yon dosye ki osi sansib, w ap jere yon dosye ki osi sansib nan sans vi moun, ou mete vwa pitit mwen nan emisyon w. Kounye a èske w gen lajan pou peye papa l akizasyon ke vwa pitit li w mete la? Si w pa t konnen kite m di w. Papa l ap viv nan menm peyi ansanm avè w, papa l rekonèt li paske m te marye avèk papa l, e li pote sinyati papa l, e papa l se yon ameriken ayisyen. Sa vle di papa l gen double nasyonalite. Kounye a, lè papa a rele w lajistis, ou pral vin fè kèt sou rezo sosyo pou jwenn avoka. Lè papa a rele w lajistis, ou pral vin fè kèt sou rezo sosyo, ou konprann sa m di w lan, pou peye papa akizasyon sa ke ou pèmèt ou pran pitit mwen pou mete voice ou nan koze ke w ap rele de, ke w ap regle ant de granmoun, yon kesyon politik. Ok, sa rete la. E, bon, ban m bloke moun sa la. Epi kisa ki vin pase? Li pa janm di John Morvan Colin vrè dosye a. Kounye a m pral poze nou yon kesyon, poutèt kisa Theriel Thelus pa t fè emisyon madi swa? Kisa ki vin pase? Theriel Thelus fin voye vant li, li pa defann li nan anyen non, li vin voye vant li nan yon emisyon, li fin voye vant li nan yon emisyon lendi swa, kounye a la, Morvan nan madi aprè midi, gen yon dam ki abite Kanada, se yon dam e ki se yon dam ki trè e konnen sa k rele lalwa, se yon dam ki konnen dosye a, epi dam nan rele John li voye dè enfòmasyon bay John Morvan Colin ki se lansè dalèt lan. Epi menm kote a, Morvan rele dam nan. Lè yo voye enfòmasyon vrè dosye a bay Morvan, Paske Morvan potko konn dosye a. Nou pral tande wi. Morvan ki vin sal mwen sou rezo sosyo avèk manti, potko konn dosye a. Morvan potko konn dosye a. Lè dam nan voye de twa endis, de twa eleman verite bay Morvan, Morvan kouri rele dam nan. Premye sa Morvan di dam nan, nan ki tenten sa Theriel mete l la a? Si l te gentan gen tout eleman sa yo, li pa t ap abòde sijè a konsa. Si m bay manti, se pou Morvan vin di m bay manti. Morvan di dam nan ke, pou anpil rezon m pa vle site non dam nan, Morvan di dam nan, premye sa lè l rele dam nan, li di dam nan, li di dam nan, nan ki tenten sa, gad nan ki tenten Theriel Thelus foure m, si m te gentan gen tout eleman sa yo, mwen pa t ap abòde sijè a konsa. Daprè nou menm, poukisa Theriel Thelus, si Theriel Thelus fin di ke l pa koupab, si Theriel Thelus di l pa gen pyès pwoblèm avèk mwen, poukisa Theriel Thelus te gen tout pwoblèm sa l pa t ka dòmi nan lasware madi, ke l pa t ka menm vin fè, li pa t ka menm vin fè emisyon an menm? Paske, kisa yo vin prezante Morvan? Yo vin prezante Morvan, gen de seri de voice ke Theriel konn voye ban mwen, e yo pwouve Morvan, eskize m pa de mesaj, men ki relasyon, men kisa Theriel konn pale avèk mwen, men pou ki rezon ke m kouri lajistis avèk Theriel, men pou kisa dosye a rive sou bagay. Morvan sezi, Morvan moun pase Theriel. Morvan sezi, Morvan di li pa t konnen dosye a konsa, e si l te gen tout eleman sa yo, li pa t ap vin pale de mwen konsa. Epi kisa Morvan fè? Li rele Theriel, li genlè voye dosye yo bay Theriel. Epi boum! Kakarèl pran Theriel. Poutèt kisa? Paske gon non ki site nan dosye a, ki konn tout anndan vant foumi an. Ayayay. Kounye a kisa ki vin pase? Se sa k fè nou wè jodi an, yo kite dosye pa m nan, yo voye pèp yo a, yo voye lame yo a, al joure Lin. E m pral pase pran Lin tou wi. Kounye a la, se sa k fè nou wè, sa vle di nou se yon pèp ki pa twò entelijan. Si Theriel avèk Morvan vini li di, Se kidnap, se senatè kidnapè ki voye m, se moun phtk ki voye m. Poukisa nan mardi, dosye a chanje yo di e Lin ki dèyè m? Sa vle di yo pa konn dosye a vre. Sa vle di dosye a poko klè. Sa vle di dosye a poko klè. Mardi swa, Theriel fon, pa fè, mardi swa, Theriel pa fè live. Mardi swa, Theriel monte, li fon on ti videyo ki ap sikile sou tout rezo a pou l ap di ke l pa ka dòmi. Li oblije mande madanm ni eskiz paske l santi l ap toufe, ou gon zanmi ki trayi l. Kisa ki vin pase? Yo pat konnen de seri de bagay gon moun lè Morvan vin ba yo de seri de nouvèl kounya yo pati nan kò Lin. Mèsi tout moun, se te Michaelle Durandis fanm zile a.